Bonjour, bonsoir, bienvenue sur channel la. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Bienvenue, bienvenue. Sa k ap fèt ti m di mwen kòman nou ye. Jodi a, m pote yon ti videyo pou nou menm. Nou kapab gentan wè nan tit videyo a deja de kisa nou pral pale. Men avan m kòmanse videyo a, nou konnen fòk mwen pran yon ti tan pou m di mèsi ak tout abòne m yo. Mèsi pou sipò nou. Mwen renmen nou anpil anpil. Nou konn sa deja. Nou konn sa deja. Pa bliye pou kontinye pataje channel la avèk tout fanmi, avèk tout zanmi. E ou menm ki ap gade channel la ki poko abòne, m pa konn sa w ap tann, vin jwenn Team Didine, ou p ap regrèt. San nou pa pale twòp, an nou antre anndan videyo a. Mes amours, m konnen nou pral di, oh, m te di m ap poste videyo, m pa poste. Well, m panse ke m te fè mye. E m fè mye, men m poko vrèman bon, ok? Malgre kounye a la m nan dezyèm trimès ansent nan, m poko vrèman santi kò m nòmal, ansanm avèk kòmsi m toujou gen de malèz, m toujou gen de sentom, kò m on ti jan lezi, m pa vrèman gen motivasyon. Yeah, so, pasyans, pran pasyans ansanm avèk mwen paske, but anyways, nou kapab wè nan tit videyo a deja, m pral pale nou de kijan m te planifye pou m te ansent, kijan m te prepare kò m, etc, etc, etc. Premyèman, mwen ansanm avèk mari m, nou kwè nan planifye sa n ap fè, ok? Nou pa kòmsi just go with the flow. Yes, m konnen Bondye di kwase e miltipliye, but at the same time, nou kwè nan pou n fè bagay yo nan yon timely manner, nan fason nou wè ki ap bon pou nou menm, etc, etc. So, mwen te nan planin. So, apre m te fin fè Towen, mwen te nan planin. Mwen te mete Nexplanon, ki se sa yo mete nan bra w la. So, li bon pou 3 an. But mwen te etire l nan mwa septanm. Paske mwen te gentan planifye pou mwen ki mwa mwen te vle kòmanse kòmsi eseye. So, mwen di, ok, m ap etire planin nan kèlke mwa avan. Dekwa pou m ka bay kò m yon ti tan pou l ka, you know, get back to normal, etire whatever planin nan ye out of my system pou kò m yon ti jan get back to normal. So, nan mwa septanm, m te etire l paske m pa t vle al eseye avan sa. E m te vle pou fèt mwen, pou m te fè bèl ti fèt mwen, m pa t vle malad pandan fèt mwen, bagay sa yo. So, m pa t etire l avan, m te etire l nan mwa septanm nan menm. Apre m etire l, nou itilize lòt bagay, of course, pou nou pa tonbe ansent sibitman. Paske ou konnen lè w nan yon planin, anpil fwa lè w etire l, pap padap ou ansent ankò. Apre sa, apre m fin etire li, nan mwa septanm, then m fè mwa d'oktòb, epi m di ok, so nan mwa novanm, nou ka eseye, and then si sa pa mache, then nou desanm as well. N ap just eseye from now. So vrèman vre, nan mwa novanm, nou te eseye. Epi vrèman vre, nan menm mwa novanm nan, mwen tou ansent tout bon. So, mari m gen 7 frè ak sè, mwen gen 4 frè ak sè. So, jenetikman, nou very fertile. Kòmsi nou ka fè timoun. Jenetikman, paske tou lè de fanmi nou fè anpil timoun. E sesi e pa sèlman kòmsi pa manman m, kòmsi grann mwen, you know, se moun ki fè timoun. So, nou soti nan yon gran fanmi. So, men m pa t panse ke l ta pral rive vit konsa, but li te rive. On lòt bagay m te bliye di, avan ke mwen te menm etire planin nan, mwen te achte ovulation kit ansanm avèk pregnancy test kit. Se on kit, mwen te pale de sa nan yon videyo m te fè lontan about kijan ou kapab ansent rapid, bagay sa yo. So, nan yon lòt videyo m ap esplike plis an detay kijan ke mwen te fè, but mwen just vle mansyone sa, mwen te achte l. Tout sa m ap di yo la, m ap mete ti clip, ti videyo pou nou kapab wè sa m ap di yo, paske m te ap fè ti videyo tou piti piti. So, vrèman vre m achte the ovulation kit pou m te kapab kontwole ovilasyon mwen, etc., etc. Paske m se on moun ki vrèman kwè nan konnen kijan kò w travay, konnen sa k ap fèt nan kò w, etc. So, yeah, so that's what I did. Mwen achte li, epi pou as soon as mwen etire planin nan, epi lè m vin gen règ mwen, pou m gentan kòmanse kontwole sistèm mwen, pou m konnen ki lè m ap ovile. Lè m fè videyo a, m ap esplike nou an detay kijan sa fèt, paske m vrèman kwè nan metòd sa. Si w gen yon kòmsi lòt pwoblèm ki fè w pa ka fè timoun, ok. Men si w pa vrèman gen yon pwoblèm, anpil fwa lè w ap eseye fè timoun, sa k fè li pa reyisi, se paske ou pa vrèman konnen kò w pou konnen egzakteman ki lè ou ovile, dekwa pou lè ke ou eseye pou kapab ansent tout bon. Apre sa, twazyèm bagay ke m te fè, mwen te achte prenatal vitamins. So, mwen te achte vitamin prenatal. Menm sa m te itilize pou Owen nan, se menm li menm mwen itilize ankò. Paske li natirèl, m renmen l, m renmen jan l te ye a. But premye boutèy ki te vini an, se pa t, e pa, paske m pa kòmsi renmen pran konprime anpil. So, m te konn pran sa ki youn pa jou. So, one a day. On sèl la sifi pou tout jounen an. But, lè m te order li a, by mistake, mwen te pran sa ki te 3 pa jou a. Ke, kòm m te gentan achte l, m te oblije pran li, men kòm m pa t ansent tou, so li pa t vrèman difisil pou m te bwè 3 konprime yo pa jou. But, lè w ansent epi lè w gen sentòm noze, vomi, bagay sa yo, like, pran 3 konprime is too much. So, li pi bon pou pran sa ki yon sèl la, ki se one a day. Yeah. So, m ap mete clip pou nou wè tou. So, se 3 bagay sa yo ke m te fè kòmsi nan kouraj pa m. Sa m te ka fè kòmsi mwen menm, se etire planin nan, achte ovulation kit la ansanm avèk achte vitamin prenatal. But of course, avan tou, m te priye, m di Bondye, ok, so we're gonna try to have another baby, nou pral eseye pou n fè yon lòt timoun. Ke volonte w fèt, of course, you know. Paske tout sa m ap fè, m toujou mete Bondye an premye nan tout sa m ap fè. Lè m ap priye, m toujou di Bondye, we're gonna do this again. So, yeah. So, se 3 bagay sa yo ke m te fè. And then, apre sa, so, m te just ap swiv kò m pou m wè ki lè ki pi bon pou m kapab konnen ki lè ki pi presi pou nou te kapab eseye pou nou te ka fè yon lòt ti nou menm. So yeah, li pa t vrèman difisil, jounen an pa t difisil pou mwen ditou, paske jan m di nou an, nan menm mwa novanm nan mwen eseye, nan menm mwa novanm nan mwen ansent. E m son moun, lè m ansent, m konnen bonè. Lè m te konnen m ansent, m te sèlman gen 3 semèn. Lè m di 3 semèn nan, paske isit yo kontwole semèn ou gen règ ou a kòm on semèn. Dezyèm semèn nan ki se semèn ovilasyon ou an, yo kontwole l kòm 2. Apre sa, twazyèm semèn nan, katriyèm semèn, se konsa yo kontwole l. Katriyèm semèn, se lè sa ke ou pa gen règ ou, epi kounye a ou vin fè tès epi ou ansent. But mwen menm, m poko menm te miss my period, m poko menm kòmsi pa t wè règ mwen, m te gentan konnen ke m te ansent. So, m konnen vrèman bonè lè m ansent. E tès ki nan bagay la fè w, m wè, like, m wè l bonè, like, ke m ansent. So, li detekte ansent, li detekte lè moun ansent vrèman bonè tou. So, Yeah. So, jounen an pa t vrèman difisil pou mwen. Gen anpil moun ki gen difikilte tonbe ansent. Erezman pou mwen menm, se pa t le ka, li te vrèman fasil pou mwen ansanm avèk mari m. E gen anpil moun se mank de konesans tou ki fè li pran yo tan, pran anpil tan pou yo ansent paske yo pa vrèman konn kò yo. Se sa k fè m vle fè lòt videyo a pou m esplike an detay kijan m te itilize ovulation kit la, ki pou pèmèt ke m konnen sa k ap fèt ansanm avèk kò m e ki lè ki ap pi pwobab pou sa fèt. So, se konsa ke m te prepare. Of course, lè w ap prepare pou fè timoun, make sure ke, ok, ou mete Bondye an premye avan. Dezyèmman, ou pale ansanm avèk mari ou, pou nou kapab kòmsi nan menm paj, paske se yon bagay ki require support, sa espesyalman mwen menm, m konnen lè m ansent, m pa vrèman byen, so se bagay ki require pou tou lè de moun yo la, paske lè m te ansent an premye, se te sèlman mwen ansanm avèk mari m, but kounye a m gen Owen, so menm si m pa byen, fò m still kòmsi ap fè efò ansanm avèk kò m pou m pran swen li lè mari m al travay, etc. E Bondye mèsi, mwen genyen paran m, frè m, sè m ki la tou prè m ki te ka kòmsi ban m kout men lè m pa kapab. And then my husband ki, like, m pa konnen sa pou m di de li menm ankò, li vrèman, vrèman, vrèman caring. Like, I have the best husband. M gen pi bon mari, paske li konprann mwen. E fwa sa tou, menm li menm li te malad. Lè m gen pou m pote story time pou m di nou kijan premye trimester a te ye, n ap tande nouvèl. Jan m di nou an, m gen anpil videyo pou nou menm. So, m ap fè lòt videyo pou m pale de kòmsi kijan pou ansent nan. Then apre sa, m gen pou m pote videyo pou m di nou kijan premye trimès ansent nan te ye pou mwen. Paske kounye a la mwen nan dezyèm trimès. Aktyèlman, pandan m ap filme videyo a, m gen 14 semèn. Epi fò m al edite videyo sa byen vit pou m poste l pou nou byen vit. And then apre sa, of course, m gentan konn ki sèks bebe ye. So, ret branche, mwen gen pou m poste videyo pou m di nou. Paske m te chanje lide m nan fason ke m vle anonse sa. Malgre m te fè yon fèt, m te fè yon ti fèt, e m ap montre nou fèt la tou. Men, m just fè yon ti tan mwen tou piti, n ap jwenn videyo a. Trè, trè byento. Trè, trè byento. Ok? So, mwen vrèman, m swete n te enjoy ti videyo sa. Oh, avan m fini, fò m montre nou vant nan. Vant nan vrèman gwo, timoun. M pa konn sa k fè sa. Kòm yo toujou di, lè se dezyèm timoun, vant nan pi gwo. Paske, imajine w, 14 semèn, like, ooh, ooh. Yep, vant nan on the way now. Lè m ap mache, li ka frape bagay. Lè m al travay, like, it's just there. So, tout moun ka wè m ansent kounye a. Lè m te ansent avèk Owen, vant mwen pa t konsa. So, fwa sa, it's just there. So, m swete n te enjoy ti videyo sa. Pa bliye ba l yon pous anlè, kite yon kòmantè pa anba pou mwen menm. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Epi, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!